Defwa m rete m ap imajine, m di bon nou menm, chak jou se fèt pou nou, brother. Bon, anndan menn. Bon mwen men plezi, wikenn sa menm, bon m pa konnen menm kòman wikenn sa fè byen pase konsa chak jou pou nou non. Yo, tankou chak jou se fèt brother. Chak jou se fèt wi menn. Bay serye anndan, dèfwa m konn di pito Jezi te tou vini mèt la. Sa bèl. Lè nou ap fete wi. Yo, depi wikenn nan tonbe patnè m, fèt li ye se boule l. Pa gen rete nan sa pyès non. N ap boule l patnè m. N ap fè sa n ka fè. Aye jou nou aye li konte. Sa k ale deja ale, nou menm e demen nou ye n ap vini. Egzakteman. Ou konprann sa m di w la. Monchè, jan w wè m di w la patnè m se konsa menm. Monchè, an palan tou Ti Kelly menn. Ou konnen patnè m ou ye, m fè w konfyans. Depi m di w yon bagay, ou p ap mete m nan lari. Ou konnen bagay yo sekrè, sekrè. Monchè, ou konn patnè k rele Micky a? Ya, m konn misye. Y ap di misye bon matcho, misye flannè. Yo, yèswa patnè m. Kraze m kraze madanm misye monchè. Koupe madanm misye, jèn nèg sa jalou menm. Misye mèt te jalou patnè m men manje nan men misye a brother. Misye frajil anpil wi papa. Yo, m krabinen misye, madanm misye yèswa patnè. Byen krabinen brother. Byen krabinen mwen misye ap fè lwanj mwen li gon bon fanm li sesi. E se kon nan en non patnè. Krabinen madanm misye menn. E sèl m di sa patnè. Sa ret sekrè. Oh shit! Sa ret sekrè patnè. Yeah, yeah. Oh! Gad misye! Yo! An bay kout lo. Eh, gad misye! Yo, chak jou n ap fete nou. Yo, chak jou se fèt pou nou. Ou konn kòman sa ye nan baz deja. E la l ye nan ti ba, nan ti kwen an. Yo, sèvitè di nou pa tèlman gen gran choz non. Ou konnen m pa tcheke pou koka. Men sa m fè pou ou, sa m pran pou ou. Yeah, fè byen. Ebyen, pa gen pwoblèm. An kantite, an kantite. Yeah, ah. Gran nèg m ye. Frechè, frechè k ap kale, nèg ap kite pou swaga, swaga l ye. Nèg la anfòm wi. Nèg poze. Ou pa kwaze non. Bon, nou pa wè w rete w ap jwe madanm mwen. Ah bon, ou konnen menn, fòk ou bay feminen an tan tou pafwa. Ou konn bagay yo menn. E manzè, fanm nan mande tan tou menn, fòk ou bay tan menn. Enpòtan, se sa, se sa. Aprè sa menn, chak, nou pa janm pa nan baz menn, nou toujou ap trip, bagay sa. Monchè, depi w wè wikenn nan rive menn, nou pa konn lè n ap mouri, n ap boule plezi. Yo, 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 sa jou brother. Sa l ye. Malere wè sou sèl biyè ou vini. Non, sa vle di m pa ka vin ak kès la pou l deplase nan men monchè. Yo, Diane, sa k pase menn? M pa tande w non. Yo, Nicky nou la frè, Swaga, nèg ap moute moun nou solo. Sa l ye? Konn sa l ye, ou konnen chak jou e fèt pou nou nou menm. Monchè, m pa nan, mwen m pa nan moute moun non, m gon sèl. Pase madanm mwen bèl fanm e li jalou anpil menn, m pa nan bay moute moun, moute moun. Sèl madanm mwen. Yeah men, m konnen madanm ou jalou, men ki mirak menm nou nan bwè an la. Sa menm. Kòman w fè wè nou nan ba la? Monchè, pandan m ap pase la menn, ou konnen m wè nou, epi m tou rantre rilaks avè nou menn. Kay kèk fanm li dòmi, ti Kelly. Bon, e sa, nou pa wè misye lontan non. Avan, monchè, ban m di w. M gen anpil rezon pou m pa twonpe madanm mwen. Madanm mwen bèl fanm. Pou sa m pral dòmi kay yon lòt fanm? Ban m di w, bagay ki ban m plis feeling nan manzè, menm si m o distans de li, m toujou ap panse avè l. Manzè gon tatouaj li la menm. Bon kou sou mwen. Bon fant kou kote. Tatouaj li? Kilè l fè l? Manzè fè tatouaj sa a byen lontan, bagay lontan lontan. Ah, bagay blag w ap ban m la, bon yè swa m avè l m pa tande l gen tatouaj. Micky, yo, Micky. Yè swa avè l menn. M pa konprann sa w vle di m pa la. Yè swa m avè l wi menn. Kòman w avè l la menn? Yo. M pa konprann. Zam tou Micky. M pa konprann sa misye ap di m wi yè swa avè l menn. Kòman w avè l la? M pa konprann sa w vle di m pa la. Yè swa m avè l wi menn. Epi kòman, esplike m kòman w avè l la menn. Depoze zam nan. Depoze zam menn devan madanm mwen menn. Depoze zam. Ki bagay misye ap pale m la mesye? Ok non boy, gen twòp moun la. Epi kamera la pou yo pa pran figi m. N ap kontra 2 tande. M ap kontra w nan lari a. M ap kontra w nan lari a tande. Bon kèlke zam rale tou. M lage.